Padon, m pa nan bagay bullshit. Kounye a moun vle pran pòz gangster yo, m pral moutre yo sa gangster ye. Kaka. Kot Roody? Men Roody. Men Roody. Ann ale. Ann ale, men Roody. What up, what up, sa k ap fèt? Roody gade, gade, m ap pale avè w. Ou se yon nèg m respekte anpil. Ou konprann? M respekte w paske Ayisyen renmen w, ou konn fè mizik, epi ou se yon nèg, ou wè lè m t al Ayiti a, avè w sèlman m te pran foto. Ou konprann? Paske m respekte w. M al nan live ou a pou m just gade paj ou a, right? M ap gade w, m di te m al moutre misye love. Lè m gade m wè yon nèg lèd nan paj ou a, papa, m pa janm wè nan lavi m. M wè misye ap pale de bagay chenma, kaka, krache ap sot nan dyòl ka. M di gade yon nèg lèd, ki nèg kaka sa? So m gade anlè a pou m wè ki non kaka a. M konn Roody, m pa konn yon lòt moun. So m gade m wè bagay la di Kool G. So m di ok, te m tande sa kaka sa ap di. So lè misye ap pale avè w, misye konnen si l di non m l ap gen buzz. L ap gen buzz. So men m ap jwe avè w, m ap mete Blaze One. On sèl bagay m pa t renmen, lè w te di, ou di 4 non nèg. Ou di non Fentan, Mizolan, avèk lòt 2 nèg yo, ou pa di non Blaze One. So m te fache avèk sa paske pa gen yon moun ki ka pale de Etchema, bagay mizik Ayiti, ou pa di Blaze One. Menm jan a ou menm, pa gen moun ki ka pale de mizik, ou pa di Roody. Ou konprann? Fò moun ba moun respè l pepe so. Men avè w, m ta pral jwe avè w, but m di non, te m tande kaka sa. So, misye kòmanse avèk Blaze One. Misye ap di, ah, te m al google Blaze One nan vye konpitè kaka gen an. M pa konn si e bagay telefòn, iPhone 2, iPhone 3, ap vin di Google. Gade, te m di w, ou wè si w al nan paj mwen an, lè m sot nan telefòn avè w, mete kontra m nan paj mwen an. Mete l. Di misye moutre m yon foto lè l t al nan BET. Ok, ok. Ban m di w, Echenn, sa k ap fèt? Monchè, m t ap fè ti Nou la, nou fout la. Ok, m t ap fè ti live la pou nou pale de kijan nou ka crossover market la, so kijan yon Ayisyen fè pou ka travèse e soti isi ale sou mache entènasyonal la. So, sou sa nou t ap pale, m te pran Kool G, pou misye te bay opinyon l. So, misye te kòmanse bay opinyon l, epi lè w vin parèt la, epi nou felisite w, nou salye w, nou felisite travay w ap fè a Blaze One nan, paske jodi an nou wè Blaze One diferan, moun gade Blaze One a yon lòt je depi lè w kòmanse travay avè l la. So, sa nou t ap di yo, nou t ap pale nan avantaj ou de fason nou wè w trete Blaze One kòm yon atis ke ou siyen. Donk, nou t ap pale nan avantaj ou. So, la kounye an la, Kesyon ki te poze, misye, lè m pale misye de Adidas ke ou fè Blaze One siyen, Li kaka sou Blaze One. M te tande l wi, Roody. Misye, talè gran frè, talè. Ban m wè talè a m kite w kite m pale. Kounye an, misye di konsa, Blaze One pa siyen avèk Adidas. M di, bon, mwen menm, mwen panse ke Blaze One siyen ak Adidas paske mwen wè plizyè foto ke ou menm ou kòmante, m wè misye a plizyè vètman Adidas sou li. So nan lespri m ak nan lespri anpil Ayisyen, Blaze One siyen avèk Adidas atravè Haitian Fresh. Wi. So kounye an, misye di Blaze One pa siyen avèk Adidas, si Blaze One te siyen avèk Adidas, li t ap sou Google. Misye monte sou Google, li tape Blaze One Adidas, epi li montre m ke rezilta a, li pa sa. So, Magic Kenny di ke gen plizyè tip de kontra ke Haitian Fresh gen dwa gen avèk Adidas. Li gen dwa pa, yo te pale de yon mo ki rele endorsement, m pa konn sa sa vle di, m pa konn ki sa detay kontra yo ye. Men pa kont, pa gen yon nèg ki te disrespect ou. Nou pa disrespect ou, nou pa pale nan fason pou nou diss ou. Okontrè, nou se te. Ou pa di anyen, Roody, but pa kite kaka mouri. M ap kraze bouda misye. Misye fout pa, gade, gade, m kite w pale, Roody e frè m ou ye, e frè m ou ye. Nèg Kool G a, depi m wè misye, la, li, fò l al dòmi. M pa kè sa w ap di a. Misye pale mal de Blaze One. Li te dèyè fè komik. Ou pa fè komik avèk elefan. Ou pa fè komik avèk elefan. No. M siyen avèk Blaze, m siyen avèk Adidas. Si m siyen avèk Adidas epi Blaze One siyen avè m. Li siyen avèk Adidas tou. Li siyen avèk Adidas. Ou konprann? So, m di sa menm 100 fwa. Men, gade, Blaze One, nan yon semèn, Adidas voye menm 5 malèt, 5 rad, bagay rad pou Blaze One. M siyen avèk Blaze One, so, m siyen avèk Adidas, so Blaze One siyen avè m, so Blaze One avèk Adidas. Li ka met Adidas. Ou janm wè Adidas di m pa avè l vre? Nèg ki nan paj mwen an, misye gen 100 milyon dola. Tracy McGrady. Tracy McGrady, misye siyen, e misye ki mèt Adidas la. Li menm ki mèt Adidas la, li menm ki siyen m. M lakay li. M moutre foto a, m moutre kontra m. M moutre kontra m. Bon bagay, man. Nou fyè de ou. Lè nou wè bagay sa yo, nou fyè de ou. E sa ki pi bon an, se ke ou pa egoyis, ou pran Blaze One mete anba lebèl ou pou sipòte l, pou ba l tout bourad ki nesesè pou misye ka blow up jan l bezwen blow up la. Paske Ayiti pa ofri moun anpil opòtinite. So lè yon nèg jwenn yon nèg ki aletranje ki petèt eseye ba l love la, so sa se yon bagay pou nou gade gran. Nou gade Blaze One yon lòt jan kounye an. Nou apresye travay w ap fè avèk misye a. So, nou fèk kòmanse travay. Blaze One poko fè anyen. Nou fèk kòmanse travay. So sa m ap di w la, nèg Koudji a, nèg Koudji a, lè misye fout ou yon manti nan live ou a, li di li t al nan BET, li moutre papye l. BET rele m, m pral fout poste email, BET ap email mwen, bay VIP m. Di misye moutre sa. Langyèt manman kaka l. Bon, m al nan BET. Nan ki BET sa? Kaka t ale, ap fout vin bay Ayisyen manti. Misye t al danse nan BET wi, m kwè. Danse ki bò? Danse ki bò? Danse deyò a? E misye te pake limouzin mwen an? E misye te pake, m pa janm wè kaka sou BET. Si l pa moutre m yon foto sou BET, e manti. Men m ap moutre kontra m, m ap moutre email mwen, m ap moutre tout bagay. Sa l bezwen. Yo ban m 700 000 dola pou ba Adidas la. Sa e ti kòb li ye. Sa e kòb tenis mwen li ye. M pa mete Adidas, m mete Gucci, m mete lòt bagay. But Adidas la m te fè sa paske nèg ki siyen m nan se Tracy McGrady. Li nan paj mwen an. Milyonè pa bay manti. Misye gen 100. Bon, nèg la gen yon commercial nan Adidas e m lakay li avèk kontra m. Ki moun ki ka egri nan sa? Misye ta, li t ap griyen dan l avèk Blaze One Pepe. Li t ap jwe a Blaze One. Misye gen jalou pou Blaze One, Roody. M pa ba misye ankenn pas, pas menm menm. Depi m wè misye Miami, aswè a m pral lage nan bouda l. Tout Ayisyen ki avè m, depi w wè Koudji, moutre m yon videyo w ap bat kaka pou 10 000 dola. M pa nan fuck, m pa nan jwèt a kaka ankò menn. M pa nan jwèt. M pa kwè misye nan konpetisyon lajan avè w, m pa kwè misye nan konpetisyon. Li pa kab! Li pa kab! Misye pa nan konpetisyon pi gwo non avè w. Misye se yon jèn ki, menm jan a tout nèg, k ap brase lari a, k ap brase lavi. Misye se yon jèn pwomotè, misye ap chache tout kote, misye ap chache koneksyon pou l vann tèt li. Sa l ap brase a maymounen? Sa l ap brase a maymounen? M pa janm tande de kaka nan vi m ap vin di l ap brase. Misye, gade, misye al nan live a, misye di, Roody, men m avè w, se gwo atis, ki ou menm avè Roody sa? Roody gwo atis, ki ou menm? Kaka, ap vin di l ap brase, sa l ap brase a? Maymounen? Sa l ap, li pa, sa l ap brase a, gade, gade Roody, gade, te m di w m se yon nèg, m byen relax, m byen humble, m al BET 10 fwa. Lè m al nan BET, m pa chita dèyè, m chita devan, front row, tout moun wè m. So pa gen manti de sa, pou sa, pou sa pou yon nèg lèd konsa, wè l ka ouvè dyòl li pou l di Haitian Fresh frè m. E poutèt sa m fache a. Nèg konsa pa sipoze ap site non m. Yo, ban m montre w yon bagay. Gade, ou wè la, gen 5 dwèt. Yeah. Tout pa menm longè. Yo tout pa menm longè. So, maybe, misye gen dwa se dwèt sa li ye, mwen gen dwa se dwèt sa, ou ka se dwèt sa, on lòt se dwèt sa, on lòt se. Chak dwèt sa yo itil. E si nou tout pa t diferan, nou t ap gon mond ki san sans. Fòk gon nèg tankou w ki gen kòb, pou gon nèg ki pa gen kòb tankou Blaze One pou la pou sipòte. Se youn ede lòt, youn sipòte lòt. Fòk gon nèg ki gen talan tankou m, pou gon pwomotè tankou Cool G ki pou m travay ansanm avè m, ki pou fè m jwe New Jersey oubyen Boston. Sa vle di, fòk gon DJ tankou Magic Kenny, DJ Roger, ki pou la, ki pou woule mizik yo. So nou tout pa sanble, nou tout p ap janm gen menm kòb, nou tout pa gen menm non, menm konpòtman, menm atitid. Sa vle di, diferans lan se li ki fè mond lan sa l ye a. Fòk mond lan diferan, fòk chak moun gon tanperaman diferan pou mond lan kapab gen sans. So sa ki enpòtan menn, m pa kwè se blaze Haitian Fresh, blaze Roody Roodboy, blaze Cool G ki enpòtan nan moman sa, nan moman difisil ke mond lan ap konfwonte la. La nou bezwen lanmou youn nan men lòt, lanmou youn pou lòt, youn sipòte lòt nan moman difisil sa. So what we need is love. Nou pa bezwen divizyon nan moman. Non monchè, e bèl bagay, men m toujou bay love. Love la pa fout ban m anyen. Love la e kaka kankou Cool G l ban mwen. M te toujou bay love. Love la, lè w bay anpil love, moun te respekte w. Ou konprann paske misye, gade men menm, men menm ki Haitian Fresh la, ou pa janm tande m di yon bagay mal de Roody Roodman. Roody Roodboy. Poukisa? M pa janm di sa. Ou, sa w di a byen, ou byen pale. But moun ki pale de egri yo, e yo menm ki pi egri a. Misye nan paj ou ap pale de lòt atis, ap pale. Ki fucking moun ki konn misye? De twa Ayisyen Ayiti ki pa menm gen televizyon, ki wè kaka a lè l al jwe andeyò. Ki bagay sa? Misye pa sipoze ap vin nan live ou, ap lonmen nonm, ap pale kaka. E sa m ap di w la. Ou konprann? Gade, Blaze One, Blaze One a gen 10 an l ap fè mizik Ayiti. M pa janm wè yon atis moutre misye love. M pa janm wè yon atis ba nèg la, ba nèg la. Gade, si w mande pèp la ki moun ki pi gwo atis Ayiti, y ap fucking di w Blaze One. Ki bagay Cool G, bullshit, misye nan paj avè w, ap lonmen non nèg la, ap di nèg la pa siyen Adidas, ap pran pòz ap Google nan vye telefòn santi kaka l la, ap Google. Ki bagay sa? Bon nèg la avè m, si m di l avèk Adidas, l Adidas. Blaze One nan yon kay 300 mil dola kounye la. E pa bagay de kòb Roody. Gade, chak tan moun ap pale avè m, yo toujou ap di, Spencer gen kòb. E pa de bagay kòb frè m. M travay di nan peyi sa. M gen chante avèk Lil Wayne, Rihanna, tout bagay sa yo nan fucking YouTube. M t al nan BET pou kont mwen. Moun pa ka, gade, m ka pa gen talan sa w genyen an, but m ka travay pi di ke ou. Ou konprann? Tout moun bon nan yon bagay. Ou konprann? M pa ka fè sa Roody fè. But m ka fè bagay Roody pa ka fè tou. But ou menm m toujou respekte w paske Ayiti respekte w, ou reprezantan Ayiti. Nèg konsa, ou pa ka ap liche bouda Davido. Davido pa give a fuck about Cool G. W ap fucking pale, pale de atis ayisyen. Si w vle met tèt nou ansanm, respekte atis ayisyen. Ayisyen, atis ayisyen liche bouda lòt moun twòp. M pa renmen sa frè m. M pa renmen sa. M toujou ap di sa nan live mwen. Ou sipoze ap fè 20 mil dola chak pwogram ou fè. Chak pwogram ou fè. Antouka, brother, m te kontan pale avè w, man. M kontan ke w siyen ak Adidas. E n a pale yon lòt fwa, man. Anpil love pou ou, man. Respè, kontinye travay, man. Zoe Pepe, mèsi. One love. Yeah, ki bagay, ki bullshit sa? N ap travay ansanm. Nou pa ka travay ansanm. Pa gen bagay travay ansanm nan lè moun egri w. Lè moun egri w, fò w ba moun respè l. Blaze One, Blaze One, Blaze One gen 10 an l ap fè mizik Ayiti. Ou konprann? Ou mande pèp la, pèp la. Ou ka mande pèp la ki moun ki pi fò. Ki moun ki pi fò nan bagay, nan bagay fucking music HMI la. Blaze One! But yo pa t janm ba Blaze One respè l. E la m vini an men menm. E la m, e la m, e la m bon an. M pral fout fè yo respekte nèg la jan yo sipoze respekte l. Ou konprann? Tout moun, Ayisyen, Ayisyen toujou ap di nou sipoze bay lanmou, nou sipoze ap travay ansanm, nou sipoze fè sesi, fè sela. Poukisa, poukisa Roody, Roodboy poko fè yon mizik avèk Blaze One? Poukisa? Poukisa yo youn pa vle travay avèk lòt? M ap mande kesyon, ban m repons lan. Ban m repons lan, m ap mande nou poukisa? Si tout moun renmen lòt, yo vle travay avèk lòt, poukisa yo pa fè chante ansanm? Paske tout moun pè pran fanatik pa lòt. Yo pè pran fanatik pa lòt. Si yo fè yon mizik ansanm, nèg sa panse misye ka kraze, kraze chante a, l ap pran tout fanatik li. E sa k gen la? Ou konprann? M ap pale, m ap pale bagay serye men, m pa nan liche bouda, m pa nan pale kaka, m pa nan, nou janm wè m konsa? M toujou ap voye moun moute, m toujou ap di, ap bay respè, ap fè sesi, ap fè sela, m pa nan kaka sa ankò men menm. M pral moutre moun ki moun mwen ye. M pral moutre moun ki moun mwen ye, pase men m gade, dat mwen siyen avèk Adidas, m pa t janm mete kontra m nan paj mwen. M fèk mete l. M fèk mete l. Kounye a, sa yo pral di? Sa yo pral di kounye a? Ap pale de, ki ba Adidas sa? Mete Adidas pase yo ba yon chèk. Ou ka al nan Walmart, ou ka al nan fucking, nan fucking Marshalls, ou achte Adidas. Ou konprann? Patnè m nan, patnè m nan fè yon bagay pou mwen. Misye fè m jwenn 700 mil dola, ou konprann? So m siyen avèk misye, m siyen avèk Adidas, m fè kòb mwen, m al fè wout mwen. Ou konprann? But lè Blaze One vin avè m nan, Blaze One, tout rad Blaze One, e Adidas ki voye l. Bon m mete bwat la, m mete, ou wè bwat m te mete nan paj mwen an, bwat la di Adidas. Li pa di ankenn lòt adrès. Adidas li di. Kounye a, ki kaka yon moun pral pale kounye a? Nèg lèd. M pa nan, m pa nan griyen dan a misye. M pa nan griyen dan. Depi nou, nou te mèt di misye. Nenpòt moun ki ka ban m yon videyo, ap fout misye yon kout pwen. Pa tiye kaka a non, fout li yon kout pwen, m ap fout ou 10 000 dola. Nèg Cool G a. M pa nan rans avè moun. M pral fout hit, m pral fout met hit dèyè tout kaka. Ranse avè m. Peyi sa a pou mwen l ye tande. Pou mwen l ye, pou mwen peyi sa ye. Bagay n ap fè Ayiti, ap fè bullshit. Ou konprann, gen yon bann moun Ayiti podyab. Yo ba nou respè paske yo pa konnen. Yo pa konnen. Ou konprann? E nou menm sèlman yo wè nan pwogram Ayiti. So nou panse, yo panse nou gwo bagay. Yo panse nou gwo bagay, men menm ki men menm ki gwo elefan, m ba moun respè. Menm nan live mwen an, ou wè m ba misye, m di, ou se yon nèg, paske si Ayisyen renmen w, Ayisyen m ye, m renmen w tou. M renmen w, menm si m konnen m ka pi gwo ke ou. Ou konprann? Men menm ki fè pwogram nan BET deja. M pa just al nan BET deja, m fè pwogram nan BET. Ou konprann? Kòmsi, menm si m wè yon nèg, m konnen m pi gwo ke ou, but m ap ba w respè w. Ou konprann? But m se yon moun, depi moun pale de mwen, li gen kòb, li gen kòb. E pa kòb ki fè m. M travay di. M fucking travay di. Fò kaka sa yo respekte m. Kot nèg Koudji a? Kote l? Si kaka a la, di l vin la non. Kot kaka a? Li pa gen, li gen blue check? Li pa gen blue check. Kote w kaka? Tonnè boule m, m pa kyè si w pa, si w pa fucking mande padon devan tout moun, lè m wè w, m ap kase bouda w. Nenpòt moun kounya, m pral fucking met hit, m pral met hit sou tout moun. Ap pale kaka, w ap vin di nèg la, ou pa, retire dyòl, retire dyòl ou sou Haitian Fresh, tande papa. Elefan m ye. E mouch ou ye. Ou pa wè m al nan fucking BET. E ou menm ki t ap lave, ki t ap mope, mope atè a. Ap vin fout ba moun manti la. Kaka. Gèt manman nou. M pa nan rans. M pa nan rans. Moun ap di m fache. M pa fache. M pa fucking fache. M ap pale bagay serye avè nou. Gen de fwa, gen de fwa, gen de fwa fò w fout yon moun yon kalòt poum, pou yo wè ou pa nan rans avè yo. Depi w pa di anyen, y ap konnen yo ka toujou derespekte w. Y ap toujou, yo ka toujou, bon m di w, m pa kè ki moun li ye. Depi yon moun derespekte m, ou di non m, ou derespekte m, ou konprann? M nan bouda w. M pa nan bouda w nan Instagram, nan bagay entènèt, ou konprann? M pa nan bouda w konsa non. M gen menm 1000 nèg ki travay pou mwen. Kaka. Kot kaka sa? Kaka pa gen blue check. Ou pa menm gen blue check menm, w ap pale kaka. Ou pa menm gen blue check menm, w ap pale kaka. Si w te gen blue check la, m ta ba w respè. Ou pa menm gen blue check. Ha? Ou yon kaka mesye. M pral fout misye kalòt pou granmesi. Li pa menm gen blue check la vin pale kaka. Kote l? M pa ka wè l. M pa ka wè l. M pa ka wè l. Moun toujou ap derespekte Blaze One. Moun toujou ap derespekte Blaze One. Bon m di w, m pa t fache lè m t al nan paj misye a. M just ap gade. M ap gade, wè m wè misye wè m. Ou konprann? Woody, Woody wè m avèk nèg kaka, nèg lèd la wè m. Ou konprann? So misye ap vin di, l ap di, ah, ou wè Haitian Fresh, bla bla bla, avèk Blaze One. Ou konprann? Blaze One, m wè Blaze One ap mete Adidas, bla bla bla, epi Woody Woodman, Woody Woodboy, ou konprann, mande misye, hey, so, èske Blaze One siyen Adidas? Ou sipoze di wi, kaka, ou pa konn biznis nou. Ou pa konn biznis nou? E nou menm ki milyonè a, nou menm ki gen kòb la. Kaka. Fucking 700 000 dola, e kòb tenis mwen tande, chyen. E sa yo te ban m. Nenpòt moun, si w ka ban m yon videyo, ou fout misye, w ap bay misye kalòt, kenbe l ba l 2 kalòt. Epi ban m videyo a, m ap fout ou 10 000 dola. Gade, m pa nan jwèt ankò. Te m fucking pran kòb la. M pa fucking nan jwèt ankò. Gen kowona nan lari a, moun bezwen kòb, moun pa gen djòb. Te mwen, talè, m pral, men 10 000 dola, men 10 000 dola, men 10 000 dola, m ap konte l pou nou. Men ni, e pa kòb, e pa kòb, e pa kòb, e pa kòb movie, kaka, kaka yo konn ap bay manti nan HMI la, ap moutre, ap moutre. Kòb yo, kòb yo, tèlman kòb yo a pa bon, kòb yo a konn blan. Kòmsi, depi w wè kòb la blan, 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 e pa kòb bon l ye. Konsa l sipoze sanble. Konsa, depi w ka kenbe kaka, fout li 2 kalòt, mete l nan videyo, voye l pou mwen, m ap fout ou 10 000 dola nan menm jou a. Nan menm jou a, m ap fout ou 10 000 dola nan bouda w. Jan w vle l la. Tout 100 dola sèlman m ap ba ou. M p ap ba w 50, m p ap ba w 20, m p ap ba w 5 dola, m ap ba w 100 dola. 20 000 dola. 20 100 dola, 20 100 dola, 20, te men, te mwen, konbyen kòb? 10 000 dola, men, 10 000 dola. E sa w ap gen 40 100 dola. E sa 10 000 dola ye. M pa nan rans avèk kaka. Kote misye? Koudji pa la, Kaka pa la. Si te la, li pa la, li pa gen blue check. M pa ka wè w Kaka. M pa ka wè w. E egri w ye. Ou pa pale lòt atis mal, Ayisyen w wè w ta pale mal. Nan gèt marenn ou. Si m wè Kaka, m di w, m di w Koudji, yo di m ou la anba bagay mwen an, m pa ka wè w Kaka. Ou pa gen blue check. Depi m wè w, m ap kraze bouda w. M ap fout kraze bouda w. M ap voye yon nèg pou yo kraze bouda w. M nan bouda w aswè a la. Kote w soti a. Apre bagay sa fini, apre bagay sa fini, nou nan bouda w. M ap moutre w ki moun ki Haitian Fresh la. E bouton m peze menm. Bouton m peze. Ou wè nèg ki toujou, m toujou ap nan live, ap griyen dan m, ap jwe a moun. So, ou panse w te ka ouvè djòl ou vin derespekte elefan? Elefan pa nan rans avèk mouch, tande papa. Elefan pa nan rans avèk mouch. Ou pa janm wè yon chyen al devan machin. Ou pa janm wè yon chyen al devan machin. Men m gen zo. M gen zo e poutèt sa, ou wè tout chyen yo, yo vin anba pòt mwen paske m gen zo. M gen zo andan. Yo konnen ki moun mwen ye. Tout gwo atis nan peyi sa gen chantè avè m. Kaka. Lè w pale de atis ameriken, entènasyonal, fò w lonmen non m tande. Fò w lonmen non m kaka a dyòl santi w la. Tout pi gwo atis nan peyi sa gen mizik avè m. Lanmèd. Yeah, kaka mawon. Kaka mawon li pa la. Si l te la m ta pran. Si l te la l pa pran. Di misye se voye yon request pou mwen. Voye yon request pou mwen kaka. Voye yon request pou mwen m ap pran w. Pou yo ka wè jan w lèd. Ap vin derespekte Blaze One, ap pran pòz w ap google. Si w google m papa, e 500 milyon bagay w ap wè wi. Kaka. Pa janm jwe avè m tande. Nèg lèd. M pa wè kaka. M ap gade tout moun k ap gade live la. Men, m pral nan request mwen, m pa wè kaka. M pa wè l. M pa wè l. Si m wè l, m ap pran l. M ap pran l. Ayisyen egri twòp. Nou rayi lòt twòp menn. Ou konprann? Blaze One, Blaze One, Blaze One pa janm pale moun mal. Ok, men sa m pral fè. Men sa m pral fè. M pral pran lòt telefòn mwen an. M pral follow kaka. M pral follow Cool G. Ki non kaka? Ki non paj kaka? M pral follow kaka pou l ka vin sou live mwen. Gèt manyen misye ap jwe avè m chyen. M met kontra m nan paj mwen. Pa anm ranse avè m. M pa anm renmen fè bagay konsa. Pase m konnen ki moun mwen ye. Sa e kaka t rele Cool G a. Sa e nèg lèd ki rele Cool G a avèk 7000 moun. 7000 moun li genlè achte. Li genlè achte. Gade. Kaka ap swiv 3000 moun. Kòman w ap swiv 3000 moun epi ou gen 7 moun ki swiv ou? Tout moun sa Ayiti yo soti? Ayiti yo soti? Pa gen moun nan peyi sa ki fucking konnen w. Kaka. M follow w. M follow w. M follow w. M follow w. Men m follow w. Al follow m back. Ou ka vin nan paj mwen an kounya. Gèt marenn ou. Pa janm jwe avè m. Pa janm jwe avè m. Ou nan paj mwen an kounya. Kote w? Kote w? Men ou ka vin la kounya m follow w kaka. Vin non. Vin non. Nèg lèd. Gad on nèg lèd. Gad on nèg lèd t al derespekte menm avèk Blaze One mesye. Gad on nèg lèd. Gade ki moun misye gen nan. Gade misye sa l fè. Oh oh. Gade. Gade. Ou wè m pap pale ankò tande. M pap pale ankò. M ta pral kraze bouda w. Kounya, kounya gade, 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 gade. Nèg la met on foto avèk Yo Gatti. Li gen on sèl comment. On sèl comment nan bagay la. Pou on ti mouch konsa leve dyòl li ap pale de mwen, epi on sèl comment li genyen nan fucking bagay li a. Ah, Koudji. Ah, ou ranse avè m papa. Ou ranse avèk move moun. On DJ ou ye? On DJ misye ye. Gade, te m wè. Ki kaka k nan paj kaka sa. Men on lòt foto. Men on lòt foto l mete. Li gen 4 comment ladan. 4 moun. Nan tout fucking peyi sa. Nan tout peyi sa, 4 moun sèlman t al nan paj ou. A, gade on batay mesye. Ou wè, fò m fè on egzanp a youn nan kaka sa yo. Ou wè, gade, gade kaka. Gade kaka. Li pran foto avèk on machin. Sa e ou, kaka, vin non. Menm wè w. Gèt manyen nou. Gèt manyen nou, kaka. Pa m lonmen non. Sa k gen la, gade sa k gen kaka. Gade, non, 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 non. Ou vin nan paj mwen, so w ap kite m pale, epi m ap kite w pale. Si w pale kaka, m ap just retire w. W ap kite m pale, epi m ap kite w pale. W ap fè l konsa oubyen w p ap fè l? Go ahead, talk. Ok, so m al anba live Roody a, ou konprann? E poutèt Roody m t al nan live la. So m wè on nèg lèd kankou w ap pale, m pa konnen w. So m wè w ap pale, so ou kòmanse pale, w ap pale de Haitian fresh, bullshit. Ou pa konnen m, m pa konnen w. Premye fwa m wè w nan bagay live Roody a. So, w ap vin pale de Blaze One pa siyen avèk Adidas. Si m siyen avèk Adidas, Blaze One siyen avèk Adidas. Sa w konnen de Adidas? So, non, kite m pale, epi w a ouvè dyòl santi w la. Sa w konnen de Adidas? Adidas ban m 700 000 dola. Aba m mete kontra m nan paj mwen. E sa w te vle m mete l? Ou pa ka egri konsa menn. Ou t ap pale avèk Roody, ap di, an bann Ayisyen egri, an bann Ayisyen egri. E ou menm ki fout egri. E nèg lèd kankou w ki rayi atis ayisyen. Sa w fè pou Ayiti? Non, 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 pale, m ap pale epi m ap kite w pale. Sa w fout fè pou Ayiti ou menm? Sa w fè pou Ayiti? M ka pale. M voye kòb pou Ayiti. M ap fè lopital pou Ayiti. Sa w fè pou Ayiti? M ka pale kounya? Non, ou pa fout ka pale. Nèg lèd, m ap pale ou menm ki vin la, e nan paj mwen w ye. M pa bezwen w nan paj mwen. But ou vini, so m ap pale epi m ap kite w pale. Ou pa konnen m. Èske w konnen m? Èske w konnen m? M ap mande w yon sèl kesyon. Èske w konnen m? Yeah. Kòman w konnen m? M pa janm wè w nan vi m. Ou konn kote m konnen w, mwen konnen w, e, mwen te nan Swap Shop la, ou te antre nan Swap Shop la. Lè w ta pral fè mizik avèk Wyclef, ou ta pral shoot yon videyo, ou te vin kot Chinaman. Epi ou te Ou wè m, ou wè m, ou pa konnen m. Kanpe sèk, ou di m ou pral Ayiti, epi kounya lè m met Ti Frè sou liy nan, Ti Frè, Ti Frè Zo Pound. Ti Frè di w. Ti Frè, Ti Frè, Ti Frè te avè m lontan. What's up? Yeah, Ti Frè di w pa t ka vin Ayiti, epi m rele Ti Frè, m di Ti Frè, nan monchè, kite nèg an repo. M pa t ka vin Ayiti. Bon, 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 m al Ayiti 7 fwa, w ap pale kaka. M al Ayiti, Ti Frè te vin nan otèl mwen. Paske m te di Ti Frè kite w antre. Ou menm ki te di Ti Frè kite m antre, yon nèg kankou w? On nèg tankou w? On nèg tankou w. Poukisa w ap bay moun manti konsa? W ap di ou menm ki. E pa sa m mande w. Nou pa pale de Ti Frè. M ap pale de ou menm. M pa konnen w. M pa janm pale avè w. Ou ban m yon telefòn nan flea market la, ou di men Ti Frè nan telefòn nan. Sa pa vle di m konnen w. Ou konn sa k nan bank mwen? M gen videyo a wi. Èske w konn sa k nan bank mwen kaka m ap mande w? Ou konn sa k nan bank ou brother, m pa bankè. Eben, poukisa w ap ouvè dyòl ou ap vin di non m? Nigga, one thing I can tell you though, I'm more talented than you are. More talented nan kisa? Nan souse grenn? Nan souse grenn? Grenn atis. Nan souse. Ou fè Mendel. Ki chantè w gen, ki chantè w gen ki nan BET? M gen 2 ki nan BET kounya. Atis, met mizik nan BET. Non, non, fèmen dyòl ou. Ki chantè w gen nan BET? E peye w peye wi, Fresh. E peye w peye. Peye, ou pa ka peye pou al nan TV. Ki kaka w pale la? E peye w peye wi. E ou pa nan BET, nan BET Jam. E gade, tout moun, tout moun t ap gade kaka sa, tout moun t ap gade kaka sa, e nèg konsa. Manti, ou pa ka bay Koudji manti. Ou nan BET Jam. Ou menm ki egri a. Ou pa ka peye. Kan nou ap pale BET a. E mwen gen pi gwo highest ratings on BET 106 and Park. 106 and Park, ki sa w t al fè? Vwala. Sa w t al fè? Anyen. Sa w t al fè? Moutre videyo a. Ban m rale kontra pa m nan, m moutre w, m moutre kontra pa w yo. Kontra pa nan BET? Ki lè w te gen ratings nan BET a? Tande, sispann bay manti avèk ou siyen avèk Adidas la, tande. Bro, Adidas ban m yon chèk, m ap moutre chèk la. A monchè. Ey, ey, Adidas konn non m, yo pa konnen w non. Yo konn non m, yo pa konnen w. Brother. Ey, se yon egri ou ye, egri ou ye. Gade, ann pale, se si w te devan m ou pa pale konsa. W ap pale nan entènèt la. Lè w wè m ou pa pale konsa. Ou te di ti frè kite m antre Ayiti. Ban m rewind pou ou. Bon, sou Miami kounya, sou Miami kounya, m vin wè w. Sou Miami kounya, m vin, m fè yon moun vin wè w. Ou pa Miami. M pa bezwen moun ou vin wè m. M bezwen ou vin wè m. Kote m ye? Ou k pou vin wè m. Winter Haven ou ye, Orlando ye. Orlando? Ah, kaka, Orlando. Ki Orlando sa? Ki Orlando sa? You don't run nothing, baz. Ey, gade, on egri ou ye. Ou chita la w ap pale, w ap pwopoze ou gangster, ou pa gangster, brother. On egri ou ye. Lè m wè w, lè m wè w, gade, gade. Dènye fwa w te wè m, ou bliye se jan e nèg pa m ankò ou voye vin pale avè m. Ou pa konnen m. Ou vle m rewind pou ou? Ou pa konnen m. Lè Jimmy New York te fè festival down Little Haiti an. Bagay serye, si m te wè w, si m fè konsa, yo kraze bouda w. Brother, sispann pale tenten, tande, brother. Si m fè konsa, yo kraze bouda w. Kaka w ap pale, brother. Eben, kounye a na wè lè m wè w, langyèt manman w. Tande, w ap pale, w ap pale de lòt. Ah, misye ap di sa, misye ap fout bay manti la, vin di w m konnen w. M pa janm wè kaka nan vi m. Ap vin di m konnen w, m konnen w, m te di ti frè, ou pa ka al Ayiti. M al Ayiti 7 fwa. Nèg toujou ap di w pa ka al Ayiti. Kaka. Kaka, ki pale misye ap pale? Misye ap, gade, moun pa menm konn non l. Moun pa menm konn non l deja. Ap vin bay manti, ap vin bay manti la. Kaka, ou pa konnen m, m pa fout kite w nan live mwen ankò. Ou konprann? Ou dèyè fè buzz, w ap vin di non m. Ou dèyè fè buzz, w ap vin di non m. Kaka. Li koste. Li koste. Vin ankò non. Vin, li koste. Vin ankò non. Vin ankò, m ap mete w sou live mwen. Ap vin di, m konnen w. Kote w konnen m? M pa janm wè kaka nan vi m. W ap wè. Tonnè boule m, fò m fè yon videyo, fò m fè yon videyo lè misye ap mande padon. Fò m fè yon videyo lè l ap mande padon. Kote l? Li koste, kote l? Kote l? Vin non. Vin ankò non. Ou koste bay wa. Kote l? Fucking, fucking hater misye, hater sa yo. Tag li ankò. Tag li ankò. Di l moute. Di l moute. DJ a vin di l gen pi gwo ratings nan BET. Si yon moun kwè bagay sa, si yon moun kwè, men ou, men ni, men ni, m ap pran kaka ankò. Ou gen pi gwo rating nan BET. Ok, telefòn ou anba, pale non. Pale, so, gade. So, ou wè m yon sèl fwa, right? Yo. Ou wè m yon sèl fwa? M ap pale avè w, nou p ap joure nan entènèt la. Lè nou wè lòt, lè nou wè lòt, n a fè kè biznis. Sa w di? Ou vle m di w ki moun ou ye? Di m ki moun mwen ye. Di m ki moun mwen ye. Ap pale kaka. Ou pa janm konnen m. Egri. Ou wè m mete w sou live mwen. E mouch ou ye. Ap vin di w ap google, w ap google. Kilè w t al nan BET a? M chèche m pa ka wè. Kilè w t al nan BET a? Ou son clown wi menn, but mwen renmen. Non, kilè w t al nan BET a m bezwen konnen. M renmen deal a clown yo, so m pral entertain ou. Ok? M pral tèlman entertain ou, ou pral, ou pral, ou pral, ou pral, ou pral fache paske. Moutre m. Nan biznis nou ye a, nou chaje avèk prèv. One thing for sure. Moutre m prèv. Premye mizik, It's the season of the Zoes. E pa mizik ou l te ye. Se mizik nèg Tedda Holmes. Ma Block. Ou konn kote m soti? M soti Pompano Beach. Misye ap pale. Moutre m ki moun mwen ye. Apa m kite w nan live la. M kite w nan live la. M pa pè w kaka. W ap pale de hit ou fè w pa fè hit. M pa fè. Gade yon egri mesye. Pale. Moun yo follow w. Moun yo follow w pou yon sèl rezon. Pou ki rezon? Paske yo wè ke ou gen bon kè. W ap show off, w ap montre moun ke ou gen bon kè, ou vle ede Blaze One, ou vle ede lòt moun, ou pran popilarite sou èd nan ede timoun yo. Se poutèt sa yo follow w. M ap kite w pale, m ap kite w pale pou moun yo ka wè jan w sòt. M p ap di anyen. Se poutèt sa yo follow ou. Yeah. Ok? Yeah. Ou oblije ap montre moun sou entènèt la ke w se si ke w se la. You are a failure in what you tried before, you didn't succeed. So kounye a la ou oblije vin nan endistri nou an, endistri ayisyen an pou montre ke you running the show. But you running the show. E sou fake ou kanpe. M ap kite w pale. M ap kite w pale. Ou te siyen, ou te konn ap vire a Wyclef, anyen pa regle pou ou. Egri a, egri a pale mesye. Tande egri a mesye. Misye di l pa konn ki moun ke m ye. M pral montre nou kote ke m fè yon mizik. Nèg yo al, nèg yo al, nèg yo al fè misye avèk Wyclef, yo fè mizik lan, yo ap choute sou mwen nan mizik la. Ki moun? Ok? Epi misye al, lè sa pa mache pou li, pou Wyclef, misye di l pa konn ki moun ke m ye. M pral montre nou kote misye, kote mwen menm ap jwe avèk Wyclef Miami. Sa sa vle.